Oh, ouvri m mwen silvouplè. Ouvri pou ou? Kòman ouvè pou ou a, frè? Kòman ouvri pou ou a? Pou m ka antre. Antre ki bò? La, la e pa lakay mwen. E pa vre! Sa misye fimen? Ou pa konn misye, menn? Sa misye fimen? Tèt misye genlè pa bon. Sa pa bon, menn. An, men sa vle di e pa lakay mwen toujou. M poko ka jwenn lakay mwen. Oh oh. Yo, yo, m pale, m pale, m pale, m pale. Oh, sa k pase Kapèdi? Kapèdi wi, menn. Wi, e mwen menm, nou konnen m. Oh, m konnen, monchè. Men, la e lakay mwen. Kòman lakay ou a, menn? Yo, sa k pase? Oh, yè swa 24 desanm nan, m te al nan yon ti fèt. Oh, oh, yè swa 24 desanm. Men pawòl k ap pale la pa pawòl ti pawòl piti non. Jodi a 2 janvye, menn. 2 janvye nan menm mwa desanm nan? Wè, wè, wè. Kòman 2 janvye nan menm mwa desanm? Sa misye fimen mesye? Hein? Sa w sot fimen? M pa fimen, m ta bwè yè swa, m ta bwè, m te sòti 24 desanm nan ansanm avè nèg yo. 24 desanm. Kounya nèg yo antre kite m. Kounya nan tout kay m pase yo di e pa kay mwen. Yo, patizan. E sou dènye kay sa m te gen espwa wi. Patizan, jodi a e 2 janvye li ye menn. 2 janvye, sa vle di ane a gen, 2026 la gentan antre? Lontan sa. Epi menm m poko ka antre. Mesye, pale! Mesye, mesye, se yon sosyete deranje degrenn goch li ye la nèt.